Dye adorab, Papa nou ki nan syèl yo, nou beni non w, Seyè, pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou. Nou di w mèsi, Seyè, pou gras ou, pou amou w, pou pwoteksyon ou, pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Maten an, nou kontan, nou rejwi, Seyè Dye, pou nou kapab abese nou byen ba devan w, Seyè Dye, nan prezans ou maten an, Seyè, pou nou kapab pale ansanm avèk ou. E n ap pwofite salye prezans ou nan lavi nou, chè Seyè Dye. E nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi nou maten an. Nou salye prezans Sentespri nan lavi chak zanmi k ap koute yo maten an. Zanmi YouTube mwen yo, zanmi Facebook mwen yo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye touche nou, mwen salye nou maten an. Yon gwo salitasyon pou zanmi Facebook mwen yo. Yon gwo salitasyon pou zanmi YouTube yo. Yon gwo salitasyon pou gwoup Devwe pou Kris maten an. E a chak moun ki pral tande moman de lapriyè sa maten an, ke nou salye prezans Sentespri nan lavi w. E nou voye yon gwo kout chapo pou chak zanmi k ap koute maten an. Ke Bondye kache w, ke Bondye touche w, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye antre lakay ou maten an. Kèlkeswa kote ou ye, ke Lespri Bondye kouvri w maten an. Kèlkeswa kote ou te kapab ye, ke Bondye kache w anba pouvwa Sentespri li maten an. Ke Bondye touche w, ke Bondye fè travay li nan ou menm maten an. E kote ke ou nan travay la, pandan ke ou nan mache a, pandan ke ou nan biznis lan, pandan ke ou sou motosiklèt la, dispoze kè w nan moman sa, pran yon ti tan pou kapab pale avèk Bondye maten an, sou volan machin nan, e nan batiman an kote ou ye a, dispoze kè w nan moman sa pou kapab pale avèk Bondye, paske si w la maten an, se yon favè, se yon gras, se lanmou Bondye ki koz ou la maten an, se konpasyon li gen pou ou, se favè li fè w, se konpasyon li gen pou ou maten an, e ki fè ou dòmi ou leve, ou te kouche anba somèy lanmò, ou dòmi ou leve, se gras Bondye fè w, paske gen anpil moun ki kouche ki pa leve maten an. Men ou menm Bondye fè w gras. E gen anpil moun maten an, se nan simityè yo prale. Gen anpil moun maten an, se lopital yo ye. Gen anpil moun maten an k ap soufri lakay yo. E ou menm Bondye fè w gras. E ou menm tou ki kouche sou kabann lopital, nan moman sa a, n ap mande w dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye maten an. Mande Bondye yon travay maten an, mande Bondye pou l fè yon travay nan ou menm, mande l pou l fè yon chanjman, yon transfòmasyon nan ou menm maten an. Ke Bondye touche nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye delege lame zanj li akonpanye nou sou wout la. Maten an gen sa ki deja ap antre nan tiwa mòg maten an. Gen sa se nan moman sa souf yo ap koupe. E gen sa nan moman sa e ki vrèman nan yon eta ki egzajere. Men ou menm Bondye fè w gras maten an. Ou gen pozisyon w pou pran devan Bondye. Desann ou imilye w devan Bondye nan minit sa. Si ou dòmi ou leve se yon gras. Menm ke w ap soufri avèk maladi, si w ap viv se yon gras. Menm ke maladi ap ravaje w, si ou la toujou se yon gras. Paske gen anpil moun ki dòmi ki pa leve. E gen anpil moun menm kote yo mete tèt yo nan kabann ke souf yo koupe. Men ou menm Bondye fè ou leve byen vivan maten an. Dispoze kè w nan moman sa pou kapab pale avèk Bondye. Gloire à Dieu. E pale avèk Bondye nan moman sa. Konsakre lavi w nan moman sa. Kite Bondye dirije lavi w nan moman sa. Pa plede pou tèt ou, kite Bondye plede pou ou. Pa pale pou tèt ou, kite Bondye pale pou ou nan moman sa. Gloire à Dieu. Kote ke nou pral lapriyè. Gloire à Dieu. Jan premye, vèsè 12, Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Maten an, si w kwè ou se pitit Bondye, desann ou, imilye w devan Bondye, paske Bondye prè pou l tande tout pitit li k ap pale avè l. E se li menm ki di nan pawòl li, si w rele l, l ap reponn ou, si w mande l, l ap ba ou, si w frape, l ap ouvri pou ou. E si w chèche, w ap jwenn. Maten an, sa w ap chèche a, sa w bezwen an, dispoze kè w pou w kapab pale avèk Bondye maten an, e konsa ou va jwenn li. Dye adorab, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, Seyè, nou glorifye non w, nou egzalte non w, Seyè Dye, pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Nou di w mèsi, kote ke ou te fè nou kouche anba somèy lamò, e byen vivan maten an ou fè nou leve, Seyè Dye. Nou pa ka fin rakonte grandè lanmou w, Seyè Dye, nan lavi nou. Nou pap ka fin rakonte favè ou fè nou, chè Seyè Dye. Sèlman nou kapab di w, nou remèsye w, nou beni non w, nou glorifye non w, chè Seyè Dye. Pou sa w ye nan lavi nou. Se sa k fè, Seyè Dye, nou santi se nan prezans ou chak fwa nou ta rete. Pou sa w ye nan lavi nou. Nou santi, Seyè Dye, pou n ta konsakre lavi nou ba ou, chè Seyè Dye, chak jou, chak è, chak segonn, pou nou ta rete nan prezans ou, Seyè Dye. Men papa, dèfwa nou tèlman e kite vye bagay pran tèt nou, e gen anpil moun, Seyè Dye, ki menm bliye pou yo ta ale nan prezans ou. Maten an, Seyè, nou apwoche devan ou, Seyè Dye, n ap mande ou tanpri, pa kite nou pou kont nou, Seyè Dye. E n ap mande ou fè yon travay nan lavi nou maten an. Ede n grandi, Seyè Dye, nan lanmou. Ede n grandi, Seyè Dye, nan pasyans. Ede n grandi, Seyè Dye, nan pèseverans. Ede n grandi, Seyè Dye, nan lanmou, nan konsyans, Seyè Dye Toupisan, maten an, Papa. N ap mande ou fè travay ou nan nou, chè Seyè Dye. E n ap mande ou, tanpri, bay nou sajès, bay nou bon konprann, bay nou lanmou, Seyè Dye Toupisan, bay nou bon konpòtman, Seyè Dye, pou n ka rete, Letènèl dèzame, nan prezans ou, Seyè. Papa, nou konfye nou nan ou. Nan men ou nou remete lespri nou, kò nou, nanm nou, chè Seyè Dye. Se pou volonte ou fèt nan lavi nou maten an, Papa. E kote ke, Seyè Dye, nou sou jenou, Seyè Dye, maten an. E nou remete tout dosye nou yo devan ou maten an. E m ap mande ou, Seyè Dye, tout chenn, Seyè Dye, ki te kapab anchene sou lavi nou maten an, Seyè, ke n ap mande ou tanpri ou va pete chenn yo, Seyè Dye, chenn lamizè, chenn povrete, Seyè, chenn peche, chenn maladi, Seyè Dye, ou va pete chenn yo pou nou, Seyè Dye Toupisan, maten an, e konsa nou va jwenn liberasyon, Seyè Dye. Papa, maten an, gen anpil moun ki anchene lakay dyab, Seyè Dye. Gen anpil moun, Seyè, ki anchene, Seyè Dye, nan pye mapou. Gen anpil moun, Seyè, ki anchene, Seyè Dye, nan pye figye, nan pye saman, nan pye sabilyè. Maten an, Seyè Dye, m ap mande w tanpri, pale pou yo, Seyè Dye, e konsa ou va pete chenn yo pou yo, Seyè Dye, e yo va delivre, e konsa, Seyè Dye, yo va fè lwanj ou, Seyè, tout kote yo pase. Papa, nou konfye nou nan ou, Seyè. Nou konnen tout sa nou bezwen, w ap fè yo, Seyè Dye. Maten an, tout chenn ki te kapab anchene sou aktivite de travay nou, Seyè Dye. E n ap mande ou maten an, Seyè, ou va pete chenn yo. An premye, tout chenn ki te kapab anchene sou lavi espirityèl nou, Seyè Dye, ki ta va enpeche nou sèvi ou, ki ta va enpeche nou rete lakay ou, ki ta va enpeche nou fè travay ou, Seyè Dye. N ap mande ou tanpri, Seyè, ke ou va pete chenn yo pou nou, Seyè Dye Toupisan, e konsa n va rete lakay ou pou n fè lwanj ou, Seyè, pou n fè travay ou, Papa. E tout chenn travay, chenn enpechman pou travay, chenn ki enpeche nou pa kapab fè antre nan yon aktivite, Seyè Dye, pou nou te kapab mennen yon lavi miyò, Seyè Dye, maten an, n ap mande ou tanpri, Seyè Dye, ke ou va pete chenn sa yo pou nou, Seyè Dye. Tout kòd ki te kapab mare sou lavi nou, Seyè, ke ou va pete kòd yo pou nou, chè Seyè Dye. Ou va debloke nou, chè Seyè Dye. E konsa, Seyè, nou va rete lakay ou, Seyè Dye, pou n fè travay ou avèk tout fòs nou, Seyè, tout nanm nou, tout kouraj nou, Papa. O Seyè Dye, gen sa, Seyè Dye, Yo fè vye bagay sou non yo pou yo pa janm anyen, pou yo pa janm avanse, pou yo pa janm kapab posede anyen, Seyè Dye. Men ou menm, Seyè, ki gen tout pouvwa, ou kapab, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, antre nan dosye yo, Seyè Dye, maten an, ke w va pale pou nou, Seyè Dye. Pete chèn yo, Seyè Dye, pete kòd yo, Seyè, kòd pa ka travay yo, pete yo, chèn ki enpeche nou, Seyè Dye, pou nou sèvi w yo, pete yo, chèn ki enpeche nou travay la, pete yo, chèn ki enpeche nou mennen yon aktivite miyò, pete yo, Seyè Dye, Papa, nan minit sa. Nan men w, Seyè Dye, nou remete tout dosye nou yo. E tout barikad, Seyè Dye, ki ta va kanpe sou wout nou, ki ta enpeche nou wè laglwa w, Seyè Dye, se pou yo tonbe, Seyè Dye. Tout miray, Seyè Dye, ki enpeche nou wè laglwa ou, Seyè, se pou yo tonbe dan le non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa. M konnen, Seyè Dye, anfas ou, pa gen lòt fòs ki ka kanpe. Paske lè w pale, letènite anvayi. Lè w di wi, pèsòn pa ka di non. Lè w di non, pèsòn pa ka di wi. E se sa k fè, nou reyalize pa gen yon lòt tankou w. Ou toujou kenbe pawòl ou, ou kenbe pwomès ou. Si w di w ap delivre yon moun, ou gen pouvwa, ou gen kapasite, Seyè Dye, pou fè l, Seyè Dye. Pèsòn pa ka enpeche w pou ta fè l. Se sa k fè nou reyalize, Seyè Dye, pa gen yon lòt tankou w, Seyè. Maten an, Seyè Dye, n ap mande w, tout chèn ki te kapab anchene sou lavi nou, sou lavi pitit ou yo, lavi zanmi Facebook nou yo, lavi zanmi YouTube nou yo, lavi zanmi WhatsApp, Messenger nou yo, le Seyè Dye, m konnen w ka fè l, Seyè. N ap mande w tanpri, di yon mo pou yo, ede yo nan dosye yo ye a, Seyè Dye Toupisan. Papa, m konfye nan ou, Seyè. M konnen se ou menm ki kapab ede nou, Seyè Dye. E se sa k fè lè nou gen pwoblèm nou yo, se nan pye ou nou lage yo, paske se ou menm ki kapab ede nou nan pwoblèm ke nou ye a. Se ou menm ki kapab ede nou nan sitiyasyon nou yo. Se ou menm ki kapab ede nou nan tèt chaje nou yo, Seyè Dye. Papa, maten an, m ap mande yo tanpri, pete chèn yo pou gwoup Devwe pou Kris. Pete chèn yo pou ministè de la priyè. Pete chèn yo, Seyè Dye, pou Sè Jilbè. Pete chèn yo, Seyè Dye, pou Sè Joslin, Seyè. Pete chèn yo pou Sè Debora. Pete chèn yo pou Sè Klodèt. Pete chèn yo pou Frè Leyonèl Vale. Pete chèn yo, Seyè Dye, pou Sè Chelina, Seyè Dye Toupisan. Maten an, Seyè, nou leve lafami Pyè devan ou, chè Seyè Dye. Sè Maniga Pyè, Frè Maniga Pyè, chè Seyè. Nou leve devan ou, Seyè Dye, nan minit sa. N ap mande ou tout chèn ki ta kapab anchene sou lavi mezon an, sou lavi chak moun ki nan mezon sa, Seyè Dye. Ke ou va pete yo. Lafami Belia, Seyè Dye, n ap mande ou di yon mo pou yo, Seyè. Pete chèn yo, Seyè Dye Toupisan. Yon deblokaj nan lavi yo, Seyè Dye, maten an. Papa, m konte ou kapab, ou fidèl, Seyè Dye. Ou toujou kenbe pawòl ou, Seyè, e ou toujou prè pou tande pitit ou k ap rele nan pye ou maten an, Seyè Dye. Nan minit sa, Seyè, nou leve legliz Maison de Refuge devan ou nan moman sa. Nou leve e legliz de Dieu El Palaiso devan ou, chè Seyè Dye, nan minit sa. Nou leve legliz Ebenezer devan ou nan minit sa. Legliz santral nan men w nan minit sa. Legliz pastè Deni nan men w nan moman sa. Legliz pastè Selisa nan men w nan moman sa. N ap mande w tanpri chè Seyè Dye, fè yon travay pou yo. Yon deblokaj pou yo Seyè Dye. Yon deblokaj, mete yon temwanyaj nèf nan lavi chak moun Seyè Dye ki nan asanble yo. Chak asanble k ap travay pou ou Seyè, nou leve yo devan w. Nou leve lafami Donis Seyè Dye nan men w nan moman sa. Frè Delano Donis, sè Delano Donis Seyè Dye avèk fanmi li. Avèk fanmi li Seyè Dye nan men w maten an Seyè. Ke w va di yon mo pou yo chè Seyè Dye. La famille Etienne Mackenson Seyè Dye, la famille Orville Janky Seyè Dye nan men w, la famille Seyè Dye Lira Seyè Dye nan men w chè Seyè, la famille François, la famille Devenè François Seyè Dye, nou leve devan w chè Seyè Dye. O nou leve legliz Pastè Jean Baltazar Seyè Dye nan men w, legliz Pastè Angelo Seyè Dye nan men w, legliz Seyè Dye Dula Frederic chè Seyè Dye nan men w. N ap mande yo tanpri, di yon mo pou yo Seyè Dye. Legliz pastè Gilbert Obéi, pastè Fredo, le Seyè Dye, yo nan men w Seyè Dye maten an, ke ou va vizite yo Seyè, ou va di yon mo pou yo Seyè Dye, e ou va pete chenn Seyè Dye ki anchene sou lavi chak moun ki nan asanble a Seyè Dye. Chenn pa ka travay yo, chenn pa ka manje yo. Chenn maladi yo, chenn desepsyon yo, chenn imilyasyon yo, chenn pale mal yo, chenn kritik yo. Yo va pete yo pou yo maten an, Seyè Dye, e konsa, Seyè, yo va temwaye grandè w tout kote yo pase yo, Letènèl dèzame. Papa, mwen konfye nan ou, Seyè. N ap mande yo tanpri, di yon mo pou yo, Seyè Dye. Nan minit sa, nou remete sè Willy Major Seyè Dye devan w. N ap mande yo touche yo Seyè Dye. Touche yo nan moman sa. Di yon mo pou yo Seyè Dye. Sè Nadia Seyè Dye. Sè Ismanette Seyè Dye nan men w. N ap mande yo tanpri pase wè yo nan moman sa. Ke w va di yon mo pou yo chè Seyè Dye nan moman sa. Ou va touche yo Seyè Dye nan moman sa papa. Ke nou konfye nan ou. Pale nan dosye nou yo. E se pou tout chenn ki anchene, se pou tout kòd ki mare, se pou tout wòch ki enpeche nou avanse, se pou wòch yo woule, se pou chenn yo pete, pou kòd yo kase, se pou tout barikad, Seyè Dye, tonbe, menm jan ou te jete miray Jeriko, Seyè Dye, e konsa, Seyè Dye, m konnen, Seyè Dye, pa gen barikad ki ka bare pitit ou maten an, Seyè. N ap mande w, tanpri, kanpe pou mezon lakay mwen, kanpe pou mezon lafanmi Belia, kanpe pou mezon lafanmi Pyè, kanpe pou mezon lafanmi Angran, kanpe pou mezon lafanmi Jozèf, Seyè Dye, maten an. Tanpri, nan men w nou remete lespri nou. Nan men w nou remete kò nou. Nan men w nou remete nanm nou. Nan men w nou remete aktivite nou. Nan men ou Seyè Dye, nou remete tout aktivite ke nou te kapab mennen, espirityèl Seyè Dye, e kou materyèl. Papa, nou konfye nan ou Seyè Dye. Nou konnen se ou menm ki kapab ede nou. E se sa k fè lè nou nan pwoblèm nou yo, lè n nan desepsyon nou yo, nan tèt chaje nou yo, nan imilyasyon nou yo, nan pale mal nou yo, se nan pye ou Seyè Dye nou vini. Nou konnen Seyè Dye w ap ede nou. Tanpri pa kite n soti wont nan konba nou ye a. Pa kite n mache tèt bese nan konba nou ye a. Pa kite n pran imilyasyon twòp nan eta nou ye a. Men toutfwa si se volonte w Seyè, ke volonte w swa fèt Seyè. Paske nou pa ka pase w lòd Seyè Dye Toupisan pou sa ou deside pou fè Seyè Dye. Men konsa, ou bay nou lòd Seyè Dye pou nou kapab mande w sa ki bon pou nanm nou. Papa, mwen konfye nan ou Seyè. Nou konte sou ou. Chak zanmi devan w. Mezon lakay mwen devan w. Vwazen vwazin yo nan men w. N ap mande w tanpri, di yon mo pou yo Seyè Dye maten an. Di yon mo pou yo Seyè Dye. Nan men w nou remete lespri nou Seyè. Papa nou konte sou ou. Si nou priye w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, ki dign, ki fidèl. Men nou priye w Seyè Dye, se nan non Jezi Kris Pitit ou, ou te voye vin mouri pou nou, ki te vin, ki te dakò, ki te dakò pou te vin vèse san l sou le bwa di Kalvè, pou te kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an. E konsa li te resisite, l al prepare yon plas pou nou. E li menm di nan pawòl li, li menm di sa nan pawòl li, si se pa t vre, li pa t ap di nou sa. Se konsa nou priye w, nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Amèn. Zanmi m yo, ke Bondye beni nou, ke Bondye touche nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye dirije lavi nou, ke Bondye pale pou nou nan dosye nou yo, ke Bondye kache nou anba pouvwa Sentespri li, ke Bondye di yon mo pou nou maten an, o non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw. Yon lòt randevou.